Nou gen avè nou la Tony Mix, mèt beton an, atis peyi a, DJ Moman. Bonsoir Tony Mix. Bonsoir, bonsoir, sa se Nou se AZ Max, AZ Max Info. AZ Max Info, bon bagay, bonsoir, e tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Bon, Tony, nou konnen ke ou pran anpil bagay pou jèn yo nan peyi a. Donk, kijan w wè kanaval la sa ane sa? Bon, e de kote pa nou, nou menm, nou wè kanaval la trè pozitif. Moun yo motive, ou konprann, so rasanbleman fèt tout kote. So, m panse ke de kote pa m, mwen menm, m wè ke moun yo vrèman motive, ke travay la ka fèt pozitif. Ok, vi ke sitiyasyon peyi a, ki sa nou pran kòm disponibilite pou n pa anyen pa rive nou? Bon, m panse ke sa se travay lapolis avèk lameri, gen anpil disponibilite ki pran pou jere sekirite moun yo ki nan kanaval la. Ebyen ok, Tony Mix nou konnen w se mèt beton an, nou konnen mesye a w la jodi a, kijan w pare jodi a pou mesye a jodi a? Ki mesye? Ou konnen Tony Mix, ou konnen. Bon, m panse ke chak moun ap fè travay yo, men nou konn number one nan, e Tony li ye, an bourik, tou ranni. Tou ranni! Ok Tony Mix, se AZ Max Info di w mèsi anpil pou tan sa ou konsakre pou nou an, e n ap mande w pou kite yon mesaj pou jèn yo ki vin nan kanaval la ane sa. Jèn yo ki vin nan kanaval la, pwoteje tèt nou, pa goumen. Paske dat n ap fè dezòd pa itil nou anyen. AZ Magazine e ou li ye e ba yo, lè l te yo a l te konnen. Boum! Aww.